Ey, vini m pale w. Ou wè sa k ekri anlè a la? Digital Business Card. Sa vle di kat biznis dijitalize, bagay ki an liy. Vin m pale w e m pral montre w yon ti videyo anvan pou m ka eksplike w kisa m ap pale a la. Is that a gram? New card. What do you think? Whoa, very nice. Look at that. Picked them up from the printers yesterday. Good coloring. That's bone. And the lettering is something called Silian Braille. It's very cool, Bateman, but that's nothing. Look at this. That is really nice. Eggshell with Romalian type. What do you think? Ebyen avèk Bitnou, kat biznis sa yo pa alamòd ankò. W ap lonje ti kat bay moun, echanje kat, li pa alamòd ankò, nou pral montre w sa. Bitnou ap entwodui w kat biznis dijital li ki baze sou blockchain. De mèm èske w ka parèt nan reyinyon yon fason ki pi elegan, menm trè an sekirite. Pou moun ki vle fè yon gwo enpresyon, ak sèlman yon tiyo, ou kapab konekte ak pi bon rezo yo, pataje rezo sosyal yo, echanje kontak, ak jenere kliyan. Menm si entèlokitè w la pa gen aplikasyon Bitnou an, ou ka toujou byen vit pataje kat biznis ou ak nenpòt moun ou rankontre. Sa vle di ke Bitnou gentan devan yon pakèt lòt konpayi kote ke ou pa bezwen ti bout kat pou ap echanje nan reyinyon ankò, avèk sèlman aplikasyon Bitnou an, w ap ka echanje.